Ariel pa t ap vin fè anyen ke gwosi ran li, gen plis lajan, gen plis fanm, pa gen nèg renmen fanm konsa jan w wè l ye la. Ti granmoun sa wi. Oh! Si w ta wè limena k ap goumen pou Ariel se yon bagay tèt fè mal. M sezi. Se yon ti gout dlo m al pran. Limena k ap goumen pou Ariel se yon bagay tèt chaje. Sa di li vin gen plis fanm. Ou konprann? Li vin gen plis lajan. L ap dòmi nan pi bèl kay. L ap woule pi bèl machin. Se ke medsen, medsin pa t ap janm ba li kòm medsen. Eben sa k pase? Anyen ankò. Anyen, anyen pou pèp la, tout pou li. Ak akolit li yo. Sa vle di ke mwen menm, m te gentan konnen ke Ariel pa vin regle anyen. Bon, an depi de sa, mesye, bon, menm si mwen menm, m te gen, m te di ke bon, akò Montana, jan l al fèt la, paske m te gentan konnen l p ap abouti. Paske, ban m di w, lè w ap fè analiz de sitiyasyon peyi a, fòk ou analize sur le temps également. Fò w gade reyalite bagay yo, paske gen de, gade konjonkti la aktyèl la, epi analize sa k ka rive, ki posibilite ki genyen. M te di men rezon akò Montana l p ap aplike. Kiyès ki pral fè l aplike? An kòmsi w panse jan nèg renmen pouvwa isi, epi ou pral panse ke e menm ti bagay la, wete kò bon m met pa m, pa gen bagay konsa. Kòmsi w panse Ariel ta vin li pran pouvwa annik bay ekip nèg Montana, negatif. Men, si nèg sa yo te serye, yo t ap plis kore Montana ke akò Ariel la. Men pa bliye, se nèg ki sou pouvwa ou bezwen. Ou pa wè kounye a kantite sekirite dèyè André Michel, avoka pèp la? Ou pa wè machin André Michel ap woule? Machin tou nwa. Gwo bagay. Pa gen avoka pèp ankò. Ou wè André Michel nan lari ankò ap manifeste? Poukisa? Kont kisa? Ban m di nou yon ti bagay. Mwen menm, se pa kont m gen ak pèsòn moun. M pa gen kont ak pèsòn moun. M se yon Ayisyen otantik. M se yon sitwayen ayisyen ta swete yon lòt Ayiti. M pa gen kont ak pèsòn moun. Men mwen menm, gade pou wè kòtèj Ariel, jan misye ap byen pase la, gade kòtèj la, konte machin pou wè, kanti, konte veyikil ki nan kòtèj Ariel. Alò w panse misye ta pral regle yon bagay pou peyi an? Ke banbile jan l ap banbile a, byen pase, sou do pèp la. Eben, kòman yon nèg ou di m ou se, ou se, o, kounye a w ap di pèp, yo te, yo te mandate w pandan 2 fwa, etsetera. Sa di misye ap chèche yon twazyèm manda. Kòm moun ni, bon pa, wè Muscadin, se yon nèg pou n priye pou li wi, Muscadin. Muscadin w wè la, se yon nèg pou n priye. Priye pou Muscadin tande, n ap bezwen misye pi devan. E gen nèg la t pa vle wè Muscadin. Paske m te di n sa, se n sonje m te di n sa. Se tenten k avè n. Mwen menm, m pa tèlman rete sou bagay politik yo. Men lè m fè yon ti analiz, fò nou pran san n pou n tande l epi konprann li. M pa di w nan dosye Muscadin an, se vre mwen menm m te kritike fason misye fè bagay la. Men se TT k al chèche enfòmasyon pou peyi a, m di nou men kiyès ki zo, ki zo pwason an? E pa sa? Nou pap banm kredi a, nou pap bay li, men se TT k al bouske enfòmasyon pou vini, tout nèg repete aprè TT. M di nou men kiyès ki zo pwason? Men èske m pa sonje m te di nou, ou wè nan dosye gen nèg la k gentan fin cho, mande anraje, òganizasyon dwa zimen, o fòk Muscadin ale, fò l sesi sela. M te di nou atansyon, gen nèg k ap pwofite regle bagay yo ak Muscadin. Achiv mwen te la, m ta montre nou ti achiv. Li ka lwen, li ka lwen. M di w gen nèg ki tou pwofite, ban m gade, kwè m pa, nan gen lè, m di w gen nèg ki ka tou pwofite ap regle ti bagay yo tou ak Muscadin. Paske nèg sa yo p ap janm bliye Muscadin. Pase on nèg, on nèg isi jan yo chèf pou Muscadin fouke nèg menote 2 bra dèyè rèd pou lòd. Epi Muscadin di w wè vil sa se mwen k kòmande l. Pa nan bagay nèg isi ap fè dezòd gon seri de kote la nan chalon moun pa ka travèse chalon. Kafou deriso nèg pa ka travèse l nenpòt kijan. Pase zòn nan gen kontwòl. Ebyen Muscadin vini l met lapè nan zòn nan. Sa di kon nèg vle ou pa vle m dakò misye fè eksè zèl etc. Wap wè anpil nèg ansyen lavalas tou pa vle wè Muscadin non. Yo pa vle wè misye. Mwen m pa gen kenn pati. M Depi nèg la, depi nèg, m sèlman pa dakò egzasyon bagay 7 zèl. Men depi nèg la pa fè bagay sesi, e nèg yo ap mete lòd, nèg k ap fè dezòd, ou konprann? Nèg la di yo fouke nèg, kite nèg yo. Ki bagay sa, pil deblozay, pale anpil. M pa wè ti achiv la, m a chèche li, m a chèche l. Yon bon ti achiv wi m te ka montre nou men. Sa k pase la mesye woo. M genlè anvi pèdi chèlbè m nan achiv la. Men w konnen lè w pou kont ou, bagay gen dwa devan je w la w pa ka wè li. Ou konprann? Paske m te di nou wè bagay Muscadin an, gen nèg ki cho pou bagay, ki tou ap pwofile la. Fò Muscadin ale, ale kibò? Kounye w wè nèg gentan fè minis jistis, ap rele Muscadin pou sesi sela. Bon nèg sa yo fè pi bagay, bagay ki pi grav ke Muscadin. Vòlò sa yo nan peyi a bay moun manti, vòlò lajan pèp la, etc. Epi yo pa janm rele yo, kounye yo gentan ap rele Muscadin, paske l touye yon bandi t rele Zo pwason. Zo pwason. Yon nèg sa, anpil nan nèg sa yo tou yo tèlman kòmsi deal avèk ti mesye sa yo, yo pa gen pwoblèm avè yo. Ou konprann? Yo pa gen pwoblèm avè yo. Dayè, si e paske fanmi Tèt Kale a yon ti kras tèt chaje, yo ta ankete sou asasina Polinis, Guy Polinis. Gen ti Guy nan Matisan. Donk si yo al ankete, yo ap jwenn ti detay. Men kòm misye genlè pa gen fanmi tou. Ou konprann? Epi yo pa ankete sou li. E pa TT t pral ankete pou nou, TT pa la pou bagay, e pou n degaje nou. Men lè n ap fè dezòd nou yo, TT pa avè nou. Ou konprann? Men si n t ankete sou li, n t ap konnen kòman Ti Gi mouri. E nèg yo kraze Ti Gi la, e menm kadav la yo pa ka al pran, se chen k ap manje misye nan lari a. Se yon peyi difisil. E m pa jwenn ti achiv la, men m a chèche li, m a tounen avè l nenpòt lè. Paske li ankò nan aktyalite a, ou konprann? Se pou m di n ke mwen menm, m poko vle Muscadin pa komisè nan Nip, nan Miragwàn. M poko vle. Paske gen dezòd ki te konn ap fèt nan Miragwàn, Muscadin frennen l, fò nèg dakò sa. Fò yon nèg dakò sa. Ke w pa vle ou rayi Muscadin, ou pa vle, mwen m p ap defann Muscadin, men gon seri de nèg fò mete yo trankil. Eben, mezanmi tande, diriger c'est prévoir. Kòman yon nèg ou te senatè de la République, se aprè 2, yon lane, epi w ap pase yon pèp nan betiz pou rann ou kont ou te siyen akò se vre, but se pa sa. Fò w te deja wè Ariel pa t ap regle anyen. Kounye a kote André Michel rantre la byen woule la ou panse li pral li pral swiv ou, w ap gentan konnen sou blòf. Mwen m ap tann pèp zonbi sa a wi. Kèlkeswa nèg la ki t al antre nan pouvwa Ariel la, li dwe tou pran kanè nan men pèp la. Kèlkeswa nèg. Nan kèlkeswa sektè l soti. Epi ou konn sa k dwòl, nèg isi, m te di n sa deja, n panse se blag m ap fè. Depi w wè nèg isi bezwen vòlò nou, se fransè yo pale. Depi w wè nèg isi bezwen vòlò, se fransè yo pale. Bon, bon m wè, zanmi an pale fransè wi. Jenès, tande byen, jenès wi, ki jenès? Gade w ap pase moun nan betiz. Ki jenès? M ladan l tou. E jenn ti gason m ye wi. Ki jenès? Ala de koze. Tande byen. Mouche pale fransè. Senatè Nenel Cassy. Jenès. Je vois. Je sens. Et je suis révolté. 20 juillet 2021. 20 juillet 2022. Ou tande sa mon frère, 22. E pa 22, 20. Kiyès ki te aprann fè diksyon mèt la? Ou nan kominikasyon, w ap pale nenpòt jan, gaye menn. Jounalis ou ye mèt la. 25 ans de carrière. On dit 22. Ok. 1 an de retard. Tande wi. Se kounye a senatè a li wè nan reta, nan reta de faz. E kounye a l wè sa. E kouwè, e politik, arestasyon, bon w ap gentan konnen. Fè dezòd pou yo fouke nou, l gentan politik. Tout bagay nèg isi politik. Tout nèg, tout bagay nèg isi. Si yo te fouke l pou bagay Dèlma 40 B a tou l t ap politik. Se yon peyi difisil. Yon peyi sa m prèske ba l vag. Ba l vag nèt paske gen twòp moun tèt pa bon ladan l. Tande byen lasosyete. Aprè 1 an wi, senatè a rann kont nou an reta de faz. Bon m li tout bagay la pou l. Fò m li byen. Jenès. Je vois. Tande peyi a. Je vois. Je sens. Et je suis révolté. 20 juillet 2021. 20 juillet 2022. 1 an de retard. cher honorable, un an de retard, chers collègues. J'invite tout le monde à se retourner vers ce peuple meurtri. Ala kò nèg yo pase moun nan betiz mesye. Ooh, gade kote nèg yo pase moun nan betiz. Oh, tande wi peyi a. J'invite tout le monde à se retourner vers ce peuple meurtri et abandonné. Pandan 1 an misye bliye si pèp la pat gen moun avè l. Pandan 1 an wi. 1 an nèg yo ap byen woule, ap vwayaje. Yo gen pèdiyèm. Bro, nèg sa yo lè yo vwayaje. Lè yo te vin isi la, yo bay wololoy. Sa di nèg yo ap vwayaje. Y ap fè rankont pasi pala tout kote pandan 1 an. Se kounye a wi nèg yo rann yo kont pèp la abandone. Ah Letènèl frape yo non Jezikri. Tande Jezi. Frape yo Jezi. Tande wi. Ni Fernando di Don Dodo. Frape yo Don Dodo. Ba yo anpil. Ba yo anpil wi. Tande byen. J'invite tout le monde à se retourner vers ce peuple meurtri et abandonné. Qui m'a déjà mandaté 2 fois. Ki pèp ki te mandate w la frè m? E nèg yo blofè anpil mesye, nou bay manti tou. Ki pèp? Ki pèp ki te mandate w la? Ou te prezidan? Ala de koze mesye. E nèg yo bay manti blofe moun. Oh se se le sénateur de la république. Sénateur de la république. Antouka, laissons l'autre de côté. Faisons ensemble le sauvetage. Nou la. Wi nou la wi. E nou la son pati politik. Ou wè pa pou zanmi an. E nou la pou kiyès nou la ye se doktè a. E ban mwen. E doktè a wi doktè Gilles. Gérald Gilles nou la. Nou la. Tande wi. Misye fè tweet sa ayè 20 jiyè a a 18 è 19. A 6 è 19 de l'après midi. 20 jiyè a, e misye gen iPhone, e via iPhone li fèl. Èske w wè nan ki betiz nèg yo ap pase n? Ah.